Kòman m ta vin la, m ta vin nan bandi, nan bagay Akayè, kòmandan. Kòmandan, mwen m se yon nèg ki soufri gaz, chèf la. Se m soufri gaz, m pa ka fè yon pil tan m pa manje. M pa ka fè yon jounen san m pa manje paske gaz la, l ap fè m pete, l ap fè m bagay. Kounye a lè gè a deklare a, kòmandan, m antre nan yon twalèt, kòmandan. Jodi a l ap fè m 3 jou wi si m pa soti nan twalèt la. E gaz la m soufri a, m pa ka pede manje yon sèl bagay tout tan. Lè m gade m wè 3 jou se yon sèl bagay m ap manje. M oblije soti nan twalèt la, m fè pran mennen m nan komisarya. Kòmandan, si m te bandi, m t ap gen pwoblèm bagay sa yo, kòmandan. M t ap nan nivo sa, kòmandan. Kòmandan, ou kwè y ap, kòmandan, ou mèt mete m nan prizon, pa bay moun Akayè m, kòmandan, pa bay moun Akayè m, kòmandan, mete m nan prizon, kòmandan. Kòmandan, m tèlman renmen Akayè, kòmandan, m konn chita lakay mwen, konsa m chita nan baz mwen, m ap di, Akayè cheri, cheri ban m lavi, fè ti mal pito, yon jou m a vin tounen nan pye w. Kounye a menm tounen nan pye Akayè, kounye a nou di se bagay nou pral ban m bwa kale menm. Menm tounen nan pye Akayè, ou pral ban m bwa kale, kòmandan menm. Kòmandan, mete m nan prizon pito, pa bay moun yo, mèt fè m gras, silvouplè, kòmandan. Pa kòmanse.